mesye ki gen deyò sa la. Ou konprann? Epi mwen t ap toufe anndan, yon chalè debòde nan kò m. Oh, oh non. Sa m p ap ka pran. Oh! Oh, oh. Oh. Mesye, sa w ap fè deyò la? On ti van m vin pran la menm. M bezwen w, papa. Ou bezwen m? M bezwen w. Enben antre. Antre, si w bezwen m, antre. M gen bagay pou m pale avè w, papa. Serye? Oh la, papa. Sa k pase? Kèk gwosè marye lakay misye. Oh, m pa di w sa menm. Mwen la vin chèche menm. Sa k pase? Koze menm. Pwoblèm wi menm. Pwoblèm. Ou konnen menm, depi w bay dezòd, fò m di w bay dezòd. Ki dezòd m bay menm? Non, w bay dezòd. Nan ki bagay m bay dezòd? Ou bay dezòd. Poukisa ou fè mwen avèk patnè a rele ankò? Patnè a, patnè, ki patnè sa rele ankò? E pa Babson? Wi, wi. Pi anba pye bwa ap tann ou pa janm vini. Ou pa janm vini. E pa fòt mwen non menn, e pa fòt mwen menn. Pwoblèm menn, pwoblèm mwen menn. Ki pwoblèm sa? Ki pwoblèm sa menm? Frè m, e mwen pou ta di w. Non, rete sa lakay ou, sa se pwoblèm li ye menm. E pa fòt mwen, fò w ka tande m tou menn. Sa m pral tande ankò la menm? E sa w ap tande? Dam nan di l ap vin lakay mwen frè m. Wi, wi. Pandan l di l ap vin lakay mwen, m pa ka kite l ret lòt bò a pou kont li non. Tande, tande, gen telefòn, gen telefòn. W ap rele Panda, a, ou konnen bagay la, m gon ti pwoblèm la, m p ap ka vini ankò non, nou mèt jere tèt nou, nou mèt ale. Fè l kanpe anba, plis ke 2 zèdtan men n ap tann ou menn. M pa fòt mwen menm. Poukisa w vin kote m nan? Alò, e paske w bezwen ki fè w vin kote m. Enben se sa m vin trete avè w la, pou retire sa lakay ou. Lè w mete moun kanpe yon kote, fòk ou gen telefòn nan men w, se pou w di, a m p ap la non bagay sa yo, jere sa mwen, bagay sa yo m fini. Se m kanpe, m kanpe, m kanpe, m kanpe, m kanpe. Li pa bon menn, li pa fè sans. Jèn gason ye menn. Met telefòn mwen nan pòch mwen. Oh oh. Yo, an pasan menm, kot madanm ou? Madanm mwen? Wi. M te kite l kouche lakay la la. L ap dòmi? L ap dòmi. Ah. Enben, konn sa w ap fè mwen? Lè madanm ou leve, di l vin pran kilòt la anba zorye a mwen, tande. Yo, yo, ki sa w di? Redi sa w di ankò, m pa tande sa w di a. Wi. Di, annik di madanm ou vin pran kilòt la anba. Madanm pa m nan. M pa pran nan men w vre non frè m. Non se, non, lè pa di m pa fè bri. Paske ou pa ka vin lakay mwen, ou di m konsa, ou vin di madanm mwen vin al pran kilòt. Se sa, ou pa te fè bri. Ah, m panse m te gen patnè. Vin lakay mwen, pou nèg la vin lakay mwen. Belas. Hein? Belas. Pou l di m, oh, di madanm mwen vin al pran rès kilòt la la. Relax non men. Non, pa fè m bagay. Poze. Ban m di w yon bagay. Pa patnè m ou ye. Ban m di w yon bagay. Relax man. Yon fanm pral fè m nan diskisyon ansanm avè w. E sa m ap di tou. Depi an 2004 nou zanmi. E sa m ap di. Ou nan fanm pa ka mete. Depi an 2004 nou zanmi, m pral vin nan diskisyon. Se pou sa e fanm nan ki prale, ou menm w ap rete. Ou menm pran w la. Pa janm menm. E sa w ap fè la? M p ap fè anyen menm. Ou wè fanm nan? Fanm nan pou ou. M tou ba w. Ou ban m fanm nan? M tou ba w fanm nan. E. M tou ba w. Non, non. M pa rete non, m ale, tande papa. Ou ban mwen l vre menm. Bon kòb ou nan men w, ou mande m si m ba ou l vre menm. E mwen k ba ou l mèsi. Di madanm mwen mèsi. Pa mande menm. Anbyen patwon, m ap pran rès kilòt yo ba ou wi.